Salut tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, non mwen ankò se Niberson Dorleus. Jodi an m vin pale nou de ensekirite Dayiti. Gran sijè. Li pa egzakteman sa nou panse m pral pale avè nou. Paske ensekirite Dayiti, se pa moun nou vrèman panse ki lakoz li yo. Se pa Ti Lapli, se pa Izo, se pa moun 400 mawozo yo. Bagay la pi konplike ke sa, mezanmi. Si w ap swiv byen, selon de sa k fèk sot pase de asasina prezidan m nan Jovenel Moïse, ensekirite nan peyi Dayiti an melanje a tout sosyete an jeneral. Se yon bagay ki lèd, ou menm ki p ap viv nan peyi an, ki ap swiv bagay yo, ki analize bagay yo, ki konprann jan bagay yo ap fèt lan, w ap wè egzakteman koz ki fè ensekirite an Ayiti an se yon bagay moun yo aranje pou pwòp anbisyon yo, pou pwòp enterè pèsonèl yo. Ensekirite Dayiti gen pou l wè avèk ni moun ki ta sipoze ba nou lajistis yo, moun ki rele tèt yo jij, moun ki nou plase kòm, ki jan w rele moun sa yo, senatè, depite, li gen pou l wè avèk moun k ap travay nan gouvènman an, nan leta, nan leta yo rele leta, nan egzekitif lan. Li gen pou l wè avèk moun ki nan pati primati an, premye minis yo. Li gen pou l wè avèk sektè prive an. Li gen pou l wè avèk tout kouch nan sosyete an. Moun ou pa t ap menm panse yo kòz ensekirite ki genyen nan peyi an. Se moun sa yo ki pi malfektè, se yo k vrèman gwo mafya yo. Moun nou toujou tande ap pale de yo an, Gran Ravin, Vilaj de Dye, moun sa yo pa anyen konparaman a moun ki mete yo la ki pou fè zak yo pou yo an. Menm popilasyon an ki antoure moun sa yo, k ap teworize yo an nan anviwònman yo an, yo fè pati de ensekirite an. Ban m di nou sa. Yo p ap denonse ti mal panse sa yo, ti tèt grenn sa yo, ti je pete je kaka sa yo, e yo fè pati de je pete je kaka tou. Yo p ap denonse yo, menm lè yo denonse yo, lapolis lan konplis nan ensekirite an, paske yo fè pati de gwoup mafya sa yo. Lè w ap byen gade, espesyalman avèk asasina prezidan an ki fèk rive la, w ap wè tout moun vrèman konplike nan asasina sa. Kounye a la w ap tande pale de plizyè de pastè, menm pwòch, ta sipoze pwòch prezidan an ki nan PHTK, ke m fè yon videyo sou salopri sa deja, Liné Baltaza. Bagay la te klè, depi lè misye te vini avèk bagay li di, oh, yon bagay prezidan an pa t ka fè pandan tout tan l te sou pouvwa a, nan kèlke jou nou gentan jwenn yon akò avèk opozisyon an pou nou fè yon konpwomi. Depi lè sa, m di ou wè nèg sa, pa gen manti ladan l menm ke li konplike nan asasina prezidan an. Kounye a la, yo tout fè konplo pou yo vin mete kalanbè kòm prezidan pwovizwa. Ayisyen, si nou pran nan konplo sa, jan m toujou di nou an, nou chire wi, paske e blanchi yo vin blanchi tout moun ki fè pati sistèm kowonpi mafya santi sa. Moun sektè prive sa yo, nou toujou ap di ke yo k lakòz, ke yo ki se pi gwo pwoblèm Ayiti an. M dakò yo fè gwo pati nan moun ki pwoblèm peyi an wi. Men jan m toujou di an, nou gen ti mantal esklav yo ki gen menm koulè avè nou, house niggers sa yo, je. plis mal ke swadizan moun siwo-libanè sa yo. Menm lè siwo-libanè sa yo m gen pwoblèm avè yo menm. Men, kolon nwa sa yo, yo pi mal ke siwo-libanè sa yo paske yo vini nan menm kouch sosyete avè yo, yo pran pòz e se pou ou y ap goumen, e poutan se manti. Waw! Mezanmi, li lè li tan pou nou kanpe goumen. Li lè li tan pou nou di nou p ap pran mòd de salopri sa yo nan men moun sa yo ankò. Li lè li tan pou nou debarase nou antye de moun sa yo. Pa kite yo fè yon pati de sosyete an menm. Kèlkeswa bagay ki gen pou l wè avèk avni peyi sa, moun sa yo non yo site kòm konplis nan asasina prezidan an, oubyen nou reyalize ke yo fè pati de ensekirite peyi an, ki fè peyi an pa ka ale an avan, ki fè moun tankou m pa ka vin nan peyi an, vin vizite, vin depanse lajan pou nou kreye nan ekonomi peyi an. Depi e moun sa yo, fò nou debarase yo de moun sa yo antye. Moun sa yo pa sipoze sou moun ankò ditou, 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 ditou. Ayisyen, kanpe goumen, kanpe goumen, leve kont moun sa yo, yo pa gen enterè nou nan men nou, nan men yo. Se enterè pwòp tèt yo sèlman yo wè. Li lè li tan pou nou leve kanpe goumen avèk malfektè sa yo. M pa konn kijan ankò pou m di nou sa mezanmi. Louvri je nou men. Louvri je nou, pa kite nèg sa yo kontinye ap pran nou nan jwèt pa konprann. Paske anpil nan nou, wi, yo kreye kondisyon an pou nou pa vrèman edike tèt nou, pou nou pa vrèman gen sa nou merite kòm kouran, kòm dlo, kòm wout, you know. Depi w gen bagay sa yo se devlopman yon peyi, yo vle kenbe nou nan fè nwa, yo vle zonbifye nou, yo vle fè nou fè sa yo vle avè nou. Come on man, li lè li tan pou nou leve kanpe goumen kont sistèm kowonpi sa, kont tout moun sa yo ki pa moun, yo pa moun, m pap janm trete moun sa yo de moun, moun sa yo se yon bann bèt yo ye, yo pi mal ke bèt, paske gen de bèt ou ka trete yo kòm moun, gen de bèt yo lwayal de ou, kon yon chen ou pran yon chen la, chen ap toujou bò kote w lan, li pap janm trayi w, men vye chen sa yo, vye bèt sa yo, pa menm chen non, vye bèt sa yo, debarase nou de yo menn. Yo pa gen enterè nou nan kè yo ditou, ditou, ditou. Li lè li tan pou nou vrèman konnen vrè ènmi nou yo. Nou kòmanse idantifye yo, kounye a la se chase yo, retire yo nan tout sa k gen pou l wè avèk peyi an. Moun sa yo pa sipoze kanpe sou moun ankò menm. Moun kòm André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy, Dan Kaka, Kalanbè, m pa menm konn vrèman non kaka sa, Kalanbè, e sèl konsa m ka rele li. Debarase nou de mòd de moun sa yo. Marjorie Michel, kijan yo rele lòt sa ankò? Douillon, Emmanuel Douillon, Pierre Espérance, debarase nou de moun sa yo nèt. Yo pa sipoze fè pati de sosyete, de avni peyi sa n ap eseye pran an chaj lan. Ankò, jan m toujou di nou an, m pa vle fè videyo m yo twò long, men m gen plizyè videyo m ap vini avèk mòd de sijè sa yo, espesyalman bagay levanjil, Bondye, Jezi Kris, legliz. Nou pa ka kite moun kontinye ap zonbifye nou. Mèsi ankò, pase yon bòn jounen, a yon lòt videyo.